Bobe Show tounen back ak yon lòt videyo pou ou. Jodi a nou pote yon videyo kote nou pral pale de istwa sa a k ap fè hit sou nèt la. Se istwa Will Smith ak madanm ni. Yo marye depi plis de 22 zan, epi madanm Will Smith ki twonpe l avèk yon jèn rapè ki rele August ki aje de 27 an. Sou istwa sa a, nou gen yon envite avè nou ki pral gen pou l pataje avi l avè nou sou istwa sa a. Envite sa a rele Peter. Peter, n ap di w byenvni nan show la. Nou kontan resevwa w sou plato an jodi an. Bonswa Steevy, bonswa Samson. Bonswa Peter. Byen kontan patisipe nan show aprèmidi avèk nou, Bobe Show. Anben Peter, se yon plezi pou nou tou, pou nou gen w sou plato a. Bon, Peter, jodi a la, nou gen pou pral debat yon sijè ki enpòtan. Mwen kwè ke sa ka rive ou konn istwa sa a, se Will Smith, nou tout konn aktè sa a, avèk madanm ni, Jada, ki nan yon vrèman, vrèman nan yon moman la, kote se yo menm k ap fè hit sou tout entènèt la, avèk yon istwa kote Jada ki twonpe Will Smith, avèk yon jèn rapè ki rele August, aparaman ki se zanmi Jaden Smith, ki se pitit yo 2 a. Ok. August gen sèlman 27 an. Istwa sa fè yon pakèt pale anpil. Donk, ti pale nou de istwa sa, Peter. Bon, moun yo, yo gen anpil tan yo ansanm. Epi, vin rive te gen yon ti konfli ant 2 moun sa yo, epi yo te arive vin mande yon ti vakans antre yo 2 an, pou yo fè yon ti separe, men yo pa kite. Sa ki vin pase, li, Madan Smith la li menm, li genyen yon show ke li toujou fè, misye li menm arive te vin patisipe nan emisyon ke Madan Smith t ap fè a. Moun sa yo vin tou zanmi. Smith pa t janm konn tout bagay sa yo. Men fò w konnen, misye li menm, li te bon zanmi pitit Smith lan. Ou konprann? Sa vle di, lè bagay sa vin devwale, men bagay sa te toujou ap fè ti pale anpil. Paske se yon istwa ki long, se yon istwa yo di w ki kòmanse depi an 2016. Men lè ke Smith fin konn bagay lan, li potko konnen l a 100 pou 100, sa vle di li te doute. Men lè ke fi an li menm vle devwale bagay lan, li rele Smith nan yon entèvyou ke li toujou fè an. Lè li rele Smith, li bay Smith tout verite ke li twonpe l. Bon, mwen menm, sa ke m ka di nan istwa an, fi an mal fè e Smith tou, li mal fè paske li rele misye an piblikman e li esplike l, li twonpe l vrèman, men san li menm, li pa ka viv avè l, li pa ka viv san li. Kwè. Men sa w vle fè n konprann la, ou vle fè n konprann ke ou pa t ap padone fi an si w te nan plas Will Smith. Egzakteman, sa k fè m pa t ap padone l pase yon bagay pa ka gen tout tan sa e se pa kite m te kite nou marye, nou pa t kite. Men yon bagay pa ka gen tout tan sa, se aprè tout pale anpil, bagay la fin gaye, epi w ap rele m nan entèvyou an piblikman, epi ou vin deklare m yon bagay konsa. Non, ok, m dakò, men pa bliye chak bagay ki gen pwen fò gen pwen fèb yo tou. Men nan moman ke Jada te fè sa, pa bliye ke yo te pran yon poz. Nan moman sa yo te pran yon poz vrèman, ou pa konn sa k te ka pase, menm li menm li te ka met nan tèt li ke sa istwa la ap fini definitivman, yo gen dwa pa t ko al siyen pou yo divòse, men kanmenm nan moman li menm, paske se lòm nou ye, nou gen diferant panse, nan moman li te gen dwa santi ke relasyon an tèmine tout bon, menm ke li pa t ko siyen sou papye. Non, mwen menm, daprè konesans mwen de istwa, yo, mwen konnen yo di konsa ke se aprè tout analiz ke yo fin fè, epi yo wè ke di, separe pa bon pou yo, epi yo chwazi antann yo pou yo Se pou yo pran yon ti tan, ok, yo chak apa, pou yo travay, pou yo wè kòman, kisa ki ka rann yo ere. Èske kounya la menm, madanm Jada li menm li twouve ke se patnè 27 an an, se zanmi Jaden Smith lan, se li menm ki te ka rann li ere nan moman pou li ba l de twa bagay? Men nan moman, èske kiyès ki te mande yon ti separasyon an nan moman? Bon, se te yon antant li te ant yo de a. Ok, se te yon antant ant yo de a. Men nan moman pa bliye, sa ka rive, se lòm nou ye. Li menm tou li gon bezwen tou. Sa ka rive nan moman tou, li konnen li pa ta Will Smith epi gen yon bagay ki vin travèse ant li menm avèk lòt patnè an, paske patnè an di w konsa, li menm, li te vrèman envesti l nan relasyon sa, sa vle di te gon bagay ki te gentan vrèman ap travèse, te gon relasyon serye. Sa m ap di w. Men èske w panse Will Smith pa t okouran de relasyon sa? Bon, kounya la, Will Smith te okouran de relasyon. Bon, si Will Smith te okouran de relasyon sa, se yon bagay m twouve ki vrèman biza. Si Will Smith ta okouran de relasyon an, sè ke yo te separe, Will Smith vin konnen Jada fè yon lòt chwa, li menm li fè yon lòt chwa, epi kounya la menm, yo gen dwa chwazi pou yo retounen ansanm. Ok, men jan bagay la fèt la, li pa pwouve m ke se yon istwa Will Smith te konnen vrèman. Paske se yon rimè ki t ap kouri depi byen avan. Jada te demanti l. Li te di konsa ke se manti, se pa vre, l pa nan anyen avèk Auguste. Men kounye a sa vin pase. Se lè Auguste an jen an, Auguste li menm bagay la toujou ap pale, Auguste chwazi dans les médias, li fè konnen ke vrèman li te gen yon istwa avèk Jada. Ok. Se yon istwa ki dire plizyè ane kote li te vrèman envesti l. Li menm rive pou l fè w konnen ke menm si l ta mouri jodi a, li p ap regrèt paske l konnen li te bay on moun tout li menm. A di pou moutre w tèlman misye genlè te gentan damou, te damou nan istwa a. Men sa m ap di w, si yo arive damou, se ke gon bagay ki vrèman, se pa yon bagay ki t ap fèt vrèman, vrèman an kachèt. Li te an kachèt paske se rimè ki t ap kouri, madan Will Smith demanti sa. Ou konnen pa gon bagay k ap fèt, p ap gen moun ki okouran. Non, men si madan Will Smith demanti sa, se ke l te an kachèt. Bon. Si l pa t an kachèt, li pa t ap demanti l. Li ka an kachèt pou lòt moun. Men Will Smith te ka okouran. Will Smith te ka okouran. Li gen dwa pa vle viv san madanm ni, li vle retounen a madanm ni, kounye la li toujou fè an sòt ke lè l rive nan emisyon an, li poze kesyon an, epi l devwale bagay la piblikman paske patnè an te di sa. Ok Peter, èske ou dakò ke Will Smith ta okouran? Èske se li pa t ap mye si Will Smith te okouran vrèman, li te ka rele madanm ni apa, yo antann yo bagay, poukisa se nan emisyon an sa vin devwale? Pa bliye patnè a li menm, li te gentan al nan emisyon, li te piblikman li te devwale sa, li te di l gon istwa ansanm a Jada, li te menm di konsa e li te vrèman envesti l nan relasyon an. Kounye a pou yo met on tèm a tou sa epi Will Smith ale nan show an li pale sa lè met tout moun okouran epi yo fini ou pa wè istwa lan gentan fin pase tout bagay fin devwale ou pa wè sa l fè l pran madanm ni l al Bahamas l al pase vakans ansanm avè l. Bon mwen menm mwen pap jije, m pap jije Will Smith paske nèg la gen dwa chwazi Ou konprann mwen? Madanm ni, bon, nan moman an vrèman te gon separasyon, pa bliye m pa konn konbyen tan separasyon an dire. Ou pa konn si madanm Will Smith ka fè tout tan sa li pa, ou konprann mwen, li pa frape. E pa tout moun, e pa tout fi ki sa, nou ka espere sa pou kenbe nou. Ou dakò avè m Peter? Ah, m pa dakò jiska prezan non, m pa dakò. Sa vle di mwen t nan li m pap nan ou menm. Mwen t nan li m pap nan ou. Anben, sa ka rive, li gen dwa pa ka fè tout tan sa san pa frape. Fò w ka konn ki tip de fi w gen nan men w. Si Will Smith te gentan konnen madanm ni pa ka fè tankou on 2 mwa, 3 mwa, li pa ka rete san l pa frape. Li se yon moun ki toujou vle aktif nan rapò seksyèl li. La fò l ta deja konnen fè yon ti separasyon pandan 5 mwa, 6 mwa, ap gon bagay ki pase kanmenm. Hein? Men non, fò n tande, pase yo fè w konnen e te toujou gon yon ti konfli ant yo de a. Ap tande m? Te toujou gon ti konfli ant yo menm nan relasyon an. Sa vle di, te toujou gon pale anpil ki t ap fèt. Sa vle di, e sa k fè yo te mande pou yo pran ti vakans, pou yo pran ti vakans antre yo. Sa vle di yo pa t separe vrèman. E sa, e la ou konprann. Pa bliye tou, 2 moun ki marye plis ke 22 zan mesye, nou gen 2 timoun, yon ti separasyon pandan yon ti tan pou youn travay sou lòt, sa pa mande pou gentan al wè deyò. Poukisa Will Smith pa t gentan al wè deyò? Poukisa l pa t gentan al wè deyò? Pa gen anyen k pwovoke l pa t al wè deyò non. Men pa gen anyen k di l al wè deyò tou. Non men sa m ap di w se fyen yo kenbe. Will Smith ka pi malen. Ah alèz monchè, sa w ap di la. An Will Smith li menm, menm jan madanm li ka fè tan, li pa ka fè tan l pa frape. Will Smith gen dwa t ap frape tou pa janm konnen. Men m p ap rete nan kad sa paske depi nou pa kenbe moun nan. Yo pa konn kenbe, yo pa konn kenbe chat. Men, yon sèl bagay, Ou manke malin Jada. Ou pa sipoze kite yo kenbe w. Si w pa ka kenbe Will Smith, ou pa ka kite yo kenbe w. Yo pa ka kenbe vòlè nan pye. Bon, jiska prezan Will Smith pa fè anyen papa. Pa bliye gason, pa bliye gason pi frajil. Koute, gason plis gen strik nan li. E, sa m te ka di, Piske Smith tounen avèk madanm ni, m panse ke nan relasyon an, Smith te ka fè yon ti pa chat tou kanmenm. Ou konprann? Piske Smith li, m panse, sa m panse, si Smith fè yon ti pa chat, kounye a pandan madanm ni an vin devwale a li menm, li. plis ke yo pa konn pa l la. E se madanm nan di, li pa ka viv san li. Li tou ka men sa koulè pa l la devwale. Epi ou pat konn pou ki rezon tou avan tou yo te konn ap vrèman te mande ti separasyon ou pa konn nan ki kontèks tou. Sa te genyen. Ou pa konn si se pa respekte li te twò madanm li tou ou pa konn sa ki te pase avan. Lè fini, m ta renmen konnen kisa Jada ye menm paske Jada fè konnen ke se ede l t ap ede Auguste, yon pwoblèm li genyen, li mantal tou, li t ap ede l simonte difikilte sa. Kounya la menm, nan ede l simonte difikilte a, amitye vin pwòch, santiman genlè mete pye, epi tou lè bagay fèt. Bagay yo yon jan konplike. E n ap di tout fanatik Bebe Show yo, n ap gade pou n wè nan mitan semèn k ap vin la, si n ka pote tout enfòmasyon pou nou, n ap fè yon videyo, menm ke nou pa parèt nan show lan vrèman, men n ap fè yon videyo sou istwa sa, n ap pote videyo sa pou nou. So, mwen menm, avi pa m sou desizyon Wesmith pran an, m p ap di l fè yon move chwa, m p ap di l fè yon bon chwa tou. Paske sa depann de li menm. Paske li menm li gen dwa santi l pa ka viv san madanm li. Si l al eseye viv san fi an, li gen dwa gen yon gwo pwoblèm, sa pral depann de li menm, e li k konn nan ki pwen li renmen madanm ni. So, li te gen dwa pa t bon pou vi l si l te kite fi an. Li te gen dwa deprime, bagay, tout bagay. Men m p ap di sa. Men mwen menm, nan ka pa m nan, m ka di, m te ka padone fi an. M t ap padone fi an men m pa t ap tounen avè l. M t ap padone l paske m gen pitit ansanm avè l, m te ka toujou pale ansanm avè l. E nan kondisyon sa k fè m t ap padone l avèk tou, paske nan moman nou te gen yon malantandi antre nou, te gen yon ti dispit, m pa t ap retounen ansanm avè l jamè. M pa t ap fè l. Sa fè w pa t ap retounen avè l? Yow, m pa gen kè sa brother. Imajine w man, m ap gade, yow, chak tan fanm sa pase devan m m ap gad dèyè l man, lè m ap di, yow, gade, m di pou jan, m pa konn ki tap Auguste ba li, ou konn sa m di w la, non, m pa kapab mèt la, m p ap bay tèt mwen manti, m pa ka nan ipokrizi avè nou, m pa kapab. Bon menm lè m pral nan yon relasyon ansanm avè l, lè m pral, si m pral fè yon bèl, yon bèl avanse ansanm avè l, imajine w m ap di kèt ou di piti sa pa t gentan vire l konsa, ou di piti sa, a monchè. A wè, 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 tout imajinasyon sa ou t ap fè. Oh! Ebyen m pral nan ipokrit ou menm ou pa t ap fè l. Ah, non, bon, m pa di. Oh, ah monchè, m pa nan ipokrizi a okenn moun non mwen. Non, non, se pa sa, se pa sa. Se pa sa. Lè w padone, fòk ou padone a tout kè w. Wi, m padone a tout kè m, m ap pale ansanm avè l, si m gon pwoblèm m ap toujou ka reponn ansanm avè l, men m p ap kapab, mwen imajine w. Tande, 22 zan maryaj mezanmi, l pa piti. Plis de 22 zan maryaj pa piti. Enben ou t ap padone l nèt ou menm, ou retounen ansanm avè l. Oh, ou pa ta, sa te ka rive w padone l, sa pa depann de nivo lanmou ke ou te gen pou moun nan tou. Enben m t ap padone l, m di w m pa t ap ka ansanm avè l, paske m t ap toujou gen pwoblèm nan relasyon an. Enben si w kite avè l, se ke w pa padone l sa l fè a non, ou jis pase sou sa men w kite avè l. M viv avè l, m just padone l, m viv avèk sa k pase an. Pou w viv avèk sa k pase a, fò w te ka viv ak madanm ou. Ah men m pa ka viv ak sa k pase. Yeah. Ou dakò kounye a? Oh. Ou menm Peter, imajine w, imajine w Peter, èske ou menm ou t ap retounen al viv avèk fi sa? Sa k fè m pa t ap retounen al viv avè l? Se m panse ke e menm bagay li fè, li fè m nan ki gen tout tan sa k pa t janm ka devwale an, e si m pa pral panse ke l ap fè m li ankò? Bon, imajine w byen, e si ta vin gon lòt ti konfli nan relasyon ankò, sa vle di la se yon lòt piti k pral frape ankò? Oh, ann serye mèt la. Oh, ann serye. Imajine w byen gon ti konfli ou gentan al deyò, ou al gentan bay yon ti blòdè frape w. E si m gon lòt ti konfli, sa k pral pase? Nèg sa pa konn sa k rele padone non mesye. Non, se pa yon kesyon de pa padone, paske m pa t ap vrèman gen sousi, m pa t ap rayi l nan yon sans, men m pa t ap ka viv ansanm avè l. Tankou Will Smith di l mesye, Will Smith di konsa ke Maryaj pa fèt pou moun ki fèb. E sa Will Smith di. Will Smith di maryaj pa fèt pou moun ki fèb non. A di li menm li asepte, li simonte afè l, li pran madanm ni pou l kontinye viv. Sa ki tris nan bagay la mwen menm se 50 Cent ki ap trip sou Will Smith. Imajine w, lè w son, lè w gon popilarite, lè w son aktris, w ap anime yon emisyon ki fèt sou Facebook, mesye, ann serye. Yon emisyon ki piblik konsa. Ou fè yon jan de bagay konsa, li gon repèkisyon ki vrèman, vrèman enpòtan. Mwen menm se youn nan bagay ki fè ke petèt m pa t ap ka padone tounen avèk Jada, m t ap tou gen pitit sèt. Men lè w ap imajine w, se yon istwa ki gentan pran lari, tout moun gentan konnen l konsa, 50 Cent ap ekri nèg la, nèg la ekri 50 Cent kòmsi l panse ke, ok, jis li ekri l konsa, bagay, epi nèg la di l yon bagay, ou konprann mwen, ki nève l, li di l, li oblije di misye. Oh eskize m wi, m pa sipoze di mo a nan videyo a ok. Li di l, misye oblije di l, mo sa a. Ok, n ap pase konvèsasyon an nan, n ap, w ap wè konvèsasyon an nan ekran. Se konsa. Sa k vin rive? Nèg sa a, ou vin mete l nan yon pozisyon kounye a la, li nenpòt kote li va, nenpòt kote a, istwa sa a ap toujou ka ap repete. Moun sa a p ap janm vrèman viv anpè. Ou mèt wè Will Smith padone l la. Yo pati vrèman nan vakans o Bahamas. Y ap pran plezi yo. Gon tan k ap rive istwa ap remonte ankò, zen ap pete, sa ka mennen separasyon nenpòt lè a. Bon, mwen menm sou ang sa m p vrèman fin di sa paske m gen enpresyon sa k fè lè yo envite Will Smith nan show la li remonte avèk sijè sa se pou yo te ka fini avèk buzz sa yon bon yon bon ou konprann une bonne fois pour toutes. Yo fini avèk sa yo devwale l. Epi kounye la pa bliye ok se vre yon moun k ap toujou ap kritike w l ap di w madanm ou te twonpe w depi w pa ba l regle anyen pou ou an aprè lè moun nan wè ou pa bay anyen regle anyen pou ou l ap ba w vag. Depi moun nan ap fawouche w, ou menm ou pran gaz. E lè sa l ap fawouche w wi. Depi l ap ba w gaz epi ou menm ou wè sa l fè, moun ap pale l ap bagay li pran madanm li l al nan vakans. Kisa, pandan w ap trip sou mwen, m tou pran madanm mwen m ap byen viv ansanm avè l, m ap byen pase. Sa k pase? Pa gen moun ki p ap pran kou non, pa gen moun ki pa pran kou non. Ah, bon, e fò w konn sa wa, m panse w ka padone fi an tounen avè l wa. Non, pa fè sa monchè, pa fè sa monchè, pa di sa. Ah Peter, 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 èske w pa tap ka fon ti padone l Peter? Paske ou te konsyan ke ou te nan yon ti separasyon, ou te nan yon bagay Peter, ou ka fon padone fi a. Monchè, sa k fè m di ke mwen pap padone fi an menn, m pral di w ankò. E retounen an pap bon pou mwen. Sa k fè retounen an pap bon pou mwen, imajine w. Yon bagay ki fèt konsa, m mèt di w, mond lan prèske konn bagay sa. Imajine w pou yo wè m tounen avèk yon moun konsa, M pa kache di w, y ap, y ap, y ap trip sou mwen anpil. Imajine w men yo kòmanse ap trip sou nèg la. Imajine w si m se mwen ki te nan plas lan, kòman sa ta pral ye pou mwen. Sa vle di tout kote m pase, pa gen kote m pase. E sitou, misye se yon gran aktè e ki koni, sa vle di, e pa gen kote misye pase, misye p ap jwenn moun ap trip sou li. Ou konprann? Sa vle di, se yon istwa y ap siempre pale de li paske moun yo toujou ansanm. Ya, yo ka toujou pale de li, men depi li menm li pa bay sa regle anyen pou li. Bon, pa gen anyen ki pa pase avèk le tan, m panse ke petèt avèk le tan, istwa ap kalme, Will Smith ap ret a madanm ni, epi pa bliye yo gen anpil tan ansanm, yo gen 2 pitit ansanm, donk mwen m swete, m swete Will Smith le meilleur pou relasyon yo, pou fwaye l kontinye paske. Se yon nèg ki vrèman gen kouraj. Yeah man, misye gen anpil kouraj man. Ebyen Peter, n ap di w mèsi ou te patisipe nan emisyon avè nou. E nou te kontan gen w e nou espere ke yon pwochèn fwa ankò n ap ka gen w nan emisyon an. Wi pa gen pwoblèm ti mesye, m te kontan pou m te pami nou, pou m te debat gran sijè sa, bon malgre m pa konn si m byen reponn a si m pa byen reponn, bon sa pral depan de fanatik yo, sa ou panse. Ebyen ok Peter, ebyen tout fanatik nou yo ki tande istwa a, ki ta renmen bay avi yo sou istwa a, ki konn yon bagay anplis de istwa a, n ap di w kite l nan kòmantè a, Brebre Show, se show pa w, nou te kontan la avè w, babay, a trè byento.